Men ni, bous mwen plen pousyè. Yon ti bòlèt m jwe, li pa soti. Yon ti bòlèt wi, li pa soti. Hey, Viris! Sa k fè? Oh! Hey! Yes! Gason! Chita, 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 chita. Wi. Ey, ey, chita. Genlè gen plis granmoun pase m, mwen m manke tonbe. Manke tonbe. Sa w konnen ki pase? Bous mwen m wè k ap pran pousyè nan pòch mwen. Non, si w wè l ap pran pousyè, e tè l genyen. E tè l genyen ki fè l pran pousyè. Ou t al konpoze ay? M kraze fransè a. Ou kraze! Paske se yon pwofesè fransè ki nan do la. Viris Ayiti. Bon, ou mèt mete m pou Ayiti. Pwofesè Ayiti. Wi. Ya. Sa k pase? Sa k pase? Sa k pase? Vèb la. Di m ki bagay yo te ba w. Bagay sa yo. Di m, di m, di m. Vèb, vèb, vèb avoir, vèb ale. Vèb ale a menm. Wòch la pa bon la non papa. Wi, vèb ale a. Yo di m pou m konjige vèb ale. Vèb ale. M di, je vais aller. Yes! Ay! Je vais aller. Tu voudrais aller. Tu voudrais aller. Il vouloir aller. Ale, monchè. Ale. Ey, ban m di w. Ou pa t bon jeyografi tou? Wi, m te, ebyen. Di m sa yo te bay. Nan jeyografi a, m t ap fè. W ap fè 100 sou 100, Non, m t ap fè 100 sou 100, men m ap fè 95. Eh, eh. Pa ban m sa. Sou 100. W ap fè 95. Wi, men, bon, yon ti kesyon sèlman m rate. Yo di fè la différence entre une île et une montagne. Kounye a. Oh, ou pa jwenn li? Ban m di w. Men m reponn li kanmenm, men l pa bon. Ban m di w. M di. Wè, une île et une montagne. Diferans ki gen antre yo de a, ou pa konnen l? Non. Ou pa t konn ti bagay sa? Ou te di m li, m bliye l. Tande. Une île est une terre entourée d'eau. D'eau. Ki plen dlo. Tandiske, fò met tandiske a wi. Èske w konprann? Paske se yon diferans w ap fè. Une île est une terre entourée d'eau, tandis que une montagne est une terre entourée de terre.